Good afternoon, church. I'm not sure if we realize this, but the year is pretty much almost over. We are pretty much in September already. I'm going to say September, I'm counting up, it's already September for me. And we have approximately 4 more months until the year is over. So, because of this, we have a message to kind of encourage everybody, because this year, just like last year, has been a very eventful, very rough, troubling, however you want to put it. It's been a year that's been filled with a lot. So today, I want everybody to please stand and open your Bibles to Colossians chapter 2. Colossians 2, we'll be reading verses 6 through 10. Tout moun, nou ap eseye mete tout moun debou epi n ap li ansanm avèk nou nan Bib an kreyòl oubyen an fransè, le livre de Colossiens, chapitre 2, versets 6 à 10. Colossians 2, verses 6 through 10, and it reads, "And now, just as you have accepted Christ Jesus as your Lord, you must continue to follow him. Let your roots grow down into him, and let your lives be built on him. Then your faith will grow strong in truths that you were taught, and you will overflow with thankfulness. Don't let anyone capture you with empty philosophies and high-sounding nonsense that come from human thinking and from the spiritual powers of this world, rather than from Christ. For in Christ lives all the fullness of God in a human body. So you also are complete through your union in Christ, who is the head of every ruler and authority." This is the word of the Lord. Amen. Colossiens chapitre 2, versets 6 à 10. Ainsi donc, vous avez reçu le Seigneur Jésus-Christ, marchez en lui, étant enracinés et fondés en lui et affermis par la foi, d'après les instructions qui vous ont été données, et abondez en actions de grâce. Prenez garde que personne ne fasse de vous sa proie par la philosophie et par de vaines tromperies, s'appuyant sur la tradition des hommes, sur les rudiments du monde et non sur Christ. Car en lui habite corporellement toute la plénitude de la divinité. Vous avez tout pleinement en lui, qui est le chef de toute domination et de toute autorité. Amen. You may be seated. Now, like I introduced before I started reading through the passage, this year has been very busy for all of us. Anvan menm m te kòmanse, m te di ke ane sa se yon ane ki te reyèlman, reyèlman chaje, okipe pou nou. We still had COVID going around. We still had people not have a job. We still had people not have money. We even have people that's been overworked because they have too much to do at this time. Nou jwenn anpil moun, nou still gen pwoblèm ansanm avèk COVID-19 lan, epi nou gen moun ki pa travay, ki pèdi travay yo, epi gen moun ki travay pi plis ke jan te konn travay akoz de bagay ki monte pi plis nan vi yo. And even more so, we have so much emotional and mental and even physical fatigue that we're dealing with. Epi nou tout nèt prèske n ap travèse de peryòd kote nou emosyonèlman, fizikman e espirityèlman, je crois que nou santi ke nou simonte, nou sichaje. And a lot of these things can negatively impact our faith. Epi tout bagay sa yo, yo ka afekte vi espirityèl nou. The discouragement that we face day to day can make us have no faith. Dekourajman ke n ap andire chak jou, li ka fè ke nou dekouraje. A lot of us feel like we don't even have time for God because God has no time for us because God is not helping me when I'm calling to Him. Anpil nan nou menm, nou pa gen tan pou Bondye paske nou panse ke Bondye pa gen tan pou nou e Bondye pa gen tan pou tande nou. But the point of reflection that I want everybody to have this morning is, where are you rooted? Pwen de refleksyon ke m ta renmen tout moun gen maten an, ki kote rasin ou ye? Where is your foundation? Ki kote ou fonde? Where are you rooted? Ki kote ou anrasine? Where is your foundation? Ki kote fondasyon ou ye? Because if you are rooted in God, Paske si w anrasine nan Bondye, all of these problems and hardships, they should mean nothing to you. Tout pwoblèm, tout difikilte ke nou gen yo pa sipoze siyifi anyen pou nou. All these things that you're dealing with shouldn't make you waver in your faith. Tout bagay sa yo pa ta sipoze fè ke nou trebiche nan wout lan. Because the storm that you're enduring should not matter, because Jesus himself, he calmed the storms with his own voice. Tanpèt ke n ap travèse a, li pa ta sipoze yon pwoblèm pou nou, paske nou konnen ke Bondye, li ka kalme tanpèt avèk vwa li. And since he calmed the physical storm, the emotional and mental storm that you are facing should have no place around Jesus because he can overcome it as well. E pwoblèm e tanpèt fizik lan, tanpèt emosyonèl lan ke nou n ap travèse a, nou konnen pa ta sipoze yon pwoblèm pou nou paske Bondye, li ka kalme yo. So today's message is a message of reflection and of encouragement. Jodi a, mesaj nou se yon mesaj de refleksyon e dankourajman. We're going to identify where exactly am I planted? Nou pral idantifye ki kote nou reyèlman plante. And know that I can still grow. Epi pou nou konnen ke nou ka still ka grandi. So when it comes to the scriptures, when it comes to the Bible, Lè ke nou rive, lè nou pale de Bib la, lè nou pale de ekriti, de la parole de Dieu, the good part about it is that God made it so that everybody can understand it. Bon bagay ke nou jwenn ladan, se ke Bondye fè l on jan ke mwen menm avè w, pou nou tout nèt nou ka konprann li. The vividness, the imagery, the specificness in the Bible makes it so that anybody of any level can understand what God wants to say. Jan Bib la ekri avèk tout, li trè vivid epi l trè klè, li fèt de on fason ke pou tout moun k ap li l, pou nou ka konprann li. We see that the Bible always uses analogies and parables and similes so that these concepts in the Bible can be more relatable to us today. Nou wè ke Bib lan, li itilize anpil analoji, li itilize anpil parabòl, se yon fason ke pou mwen menm ansanm avè w lè n ap li Bib lan, pou nou ka idantifye nou avèk li, pou nou ka konprann li. So that leads us to the passage that we just read in Colossians chapter 2, verses 6 through 10. Sa voye nou nan pasaj ke nou sot li an, ki se le livre de Colossiens, chapitre 2, versets 6 à 10. So if we look at verses 6 and 7, it says, "And now, just as you have accepted Christ Jesus as your Lord, you must continue to follow him. Let your roots grow down into him, and let your lives be built on him. Then your faith will grow in the truth that you were taught, and you will overflow with thankfulness." Lè nou gade nan vèsè 6 avèk 7, nou li l konsa: Ainsi donc, comme vous avez reçu le Seigneur Jésus-Christ, marchez en lui, étant enracinés et fondés en lui et affermis par la foi, d'après les instructions qui vous ont été données, et abondez en actions de grâce. So here in the beginning of this passage, why did the Apostle Paul want to use roots in this example? Nan pasaj sa ke nou sot li an, poukisa apot Pòl itilize rasin pou l dekri sa l ap dekri nan chapit lan? Why should our lives be similar to that of the plants, that of the trees? Why should our lives be similar to roots? Poukisa vi nou sipoze gen yon similarite ant ansanm avèk plant yo e avèk rasin yo? If we were to examine this, we can assume that the Apostle Paul uses roots because, for one, roots are very strong. Si nou gade byen, nou ka wè ke apot Pòl itilize rasin se yon fason ke li pou l dekri nou, paske rasin se yon bagay ki trè, trè enpòtan. For those that garden or have experience with gardening, maybe back in Haiti or even right now, the gardeners here, we know how strong roots can be. E pou nou menm ki sòti ann Ayiti, ki abitye ansanm avèk jaden, nou konn ki jan ke rasin nou yo trè, trè, trè fò. When we see we have a good tree, a good plant, that it's very hard to take it out of the soil. Lè w gen yon bon pyebwa ki anrasine, nou ka wè ki jan li difisil, trè difisil pou derasine l. And not even that, sometimes when we take one out, we see that more and more roots are attached to it, and we have many multiple more roots that we're taking out from just one. E pafwa nou konn rale yon plant, epi nou yon pakèt, yon pakèt, pakèt rasin, des branches de racines ki still plante nan tè a. I have a neighbor that's across the street, and for the longest time, he's had this giant tree in front of his house. Mwen gen yon vwazen ki abite anfas lakay mwen, li gen yon gwo, gwo, gwo pyebwa e ke li gen depi lontan, lontan, lontan. And just recently, a few weeks ago, he decided that he wanted to cut the tree down. So he called a tree service and they cut the entire tree in front of his house. Pa twò lontan de sela, li deside pou li koupe pyebwa. Sa l fè, li rele moun ki konn koupe pyebwa yo vini pou vin koupe pyebwa, e yo koupe l pou li. And what they had to do, they had to use heavy equipment. Sa yo te fè, oblije itilize de machin ki trè lou. They had a giant truck to take in all the branches and all the bark that came from the tree. E li vin avèk yon gwo machin ki retire tout rasin nan, tout pyebwa, tout ekòs yo. That tree was enormous and it was very heavy and very strong. E pyebwa sa, li te trè, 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 trè gran, epi li te trè fò tou. I dare anybody to go outside and try to, like, throw a tree down, see what's gonna happen. E mwen bay yon defi pou yon pyebwa konsa epi w al eseye pouse l. If you try to push a tree down, you can't do anything. Ou ka eseye pouse yon pyebwa, ou pa ka fè anyen avè l. We see that we have to use tools and equipment to make these things come down. Nou wè ke pou nou desann yon pyebwa, n ap bezwen machin, n ap bezwen zouti pou nou desann pyebwa sa. And we can assume that this is the reason the Apostle Paul utilized roots in this example. E se poutèt sa apot Pòl itilize rasin nan pasaj sa. He wants our bond, our connection with God to be as strong as these roots. Li itilize l kwa paske se li menm ki siman ki kole nou ansanm avèk Bondye. Because even after extreme conditions like rain, like heavy winds, like extreme heat, these plants, these trees, they still stand. Malgre lèzentанperi, lapli, e tanpèt, e nèj, pyebwa sa yo, lè ke yo byen anrasine, yo rete la. So in the same way, we must be strong when we face these extreme conditions as well. Mwen menm ansanm avè w, nou sipoze rete fèm lè ke nou jwenn yon seri de tribilasyon. When you feel the whole world is going against you, you need to stand strong and have your roots planted in God. Lè w santi ke lemonn ki bò kote w la, yo tout leve kont ou, pa bliye ke ou se yon rasin ki byen plante. Because the tree of my neighbor, it wasn't completely gone. Paske pyebwa vwazen m te gen an, tout nèt pa t ale. Whenever they're cutting down trees, they usually leave the base. Lè ke yo koupe yon pyebwa, e yo pa retire tout pyebwa non, yo kite yon pòsyon ladan l. We see a lot of times we see a flat base and we still see the roots still in the ground when they cut down trees. Lè yo koupe yon pyebwa, menm si yo koupe l a pla e tè lan, ou still ka wè rasin nan li byen plante. Those are the roots. This is why the Apostle Paul used roots, because the roots, they stay. E sa n ap pale la, n ap pale de rasin yo. E se youn nan rezon ki fè ke apot Pòl, li itilize rasin nan pasaj la. Because it will take even more work than before to even uproot the roots that are already in the ground. Pou retire pyebwa vrè kòmsi rasin, avèk tout rasin nan, l ap pran pi plis travay ke travay ke yo te fè pou yo te koupe l lan. So today, how deeply rooted are you in Christ Jesus? Kesyon maten an, ou menm, pou ki pwofondè e rasin ou nan Bondye? Will it be easy for somebody to just pluck you out, or are you going to stand strong and stay forever and ever in Jesus Christ? Èske l ap fasil pou nenpòt moun pran w, li retire w, oubyen w ap rete kanpe kote Bondye plante w la? We see a second reason why the Apostle Paul likes to use the roots in this example, in this passage. Nou wè yon lòt rezon ki fè apot Pòl te renmen pou li itilize rasin nan pasaj lan. It's because roots, they absorb goodness. Paske rasin yo absòbe sa ki bon. If you are rooted in God, you will absorb all of His goodness. Si ke ou byen anrasine nan Bondye, lè w ap absòbe, w ap absòbe sa ki bon. You will benefit from all the things that He has because you stay attached to Him. Amen. W ap benefisye tout bon bagay ke li genyen pou l bay yo, paske ou atache ak li. Because we see how the roots in the plants, how they're benefiting from the water that they get. Donk, ou ka wè kijan ke rasin yo, yo benefisye de dlo lè w plante, lè w wouze. We see the beautiful, colorful flowers that they get. We see the plants and the fruits and the vegetables that they get. We see how much they grow in your garden, in your porch, in your patio. We see all these great benefits when you water plants. Lè ke ou awoze plant ou, ou wè kijan li bay bèl fwi, ou wè kijan li bay bèl flè, espesyalman lè w voye zye w nan lakou lakay ou, lè w plante bèl flè, ou awoze l epi flè yo, lè yo parèt, yo parèt trè bèl. In the same way, if you are rooted in Christ, you will bear good fruits. Se menm bagay la. Lè ke w anrasine nan Kris, w ap bay bon fwi. In Matthew chapter 7, verse 17, it reads, "A good tree produces good fruit, and a bad tree produces bad fruit." Nou li nan Matthieu chapitre 7, verset 17, li di, "Tout bon arbre porte de bons fruits, mais le mauvais arbre porte de mauvais fruits." What kind of tree do you want to be? Ki jan de pyebwa ou ta renmen ye? It's a weird question, but what kind of tree do you want to be this morning? Se yon kesyon ki yon ti jan dwòl, wi, men n ap poze l. Ki jan de pyebwa ou ta renmen ye? Because with anything, I think we all want to be good at it, right? Nan tout sa ke n ap fè, m kwè nou tout nèt nou ta renmen pou nou bon nan sa n ap fè. I don't think anybody here wants to be a bad singer or a bad dancer or a bad preacher or evangelist. I don't think anybody wants to be a bad anything. M pa kwè yonn nan nou menm nan ta renmen yon move chantè ou chantez, yon move dansez ou dansè, oubyen yon move pastè ou yon move evanjelis. It's normal for us to be good, to want to be good at whatever we do. Se nòmal, se yon bagay nòmal ki nan nou menm ki fè ke nou bezwen pou tout sa ke n ap fè pou nou fè l byen. So when it comes to a tree, do you want to be a good tree that produces good fruit? Bon, lè n ap pale de pyebwa, èske w ta renmen yon pyebwa k ap pwodui bon fwi? Because we see a promise and a goodness that comes when you are deeply rooted in Christ. Nou ka wè ke gon pwomès avèk yon quelque chose de bon ke Bondye pwomèt nou lè ke nou anrasine nan li menm. You will grow and overflow with thankfulness. W ap wè ke w ap grandi avèk benediksyon. Colossians 2 verse 7, 7b, it says, "Then your faith will grow strong in truth as you are taught, and you will overflow with thankfulness." Colossiens chapitre 2, verset 7, li di, "Étant enracinés et fondés en lui et affermis par la foi, d'après les instructions qui vous ont été données, et abondez en actions de grâce." When flowers, when plants, they're given the chance to grow and mature and pollinate, we see their seeds, they spread. Lè ke ou bay yon pyebwa chans pou l poline, ou ka wè ke grenn li, ou bay grenn yo chans pou yo eparpiye, ou ka wè ki gwo travay ke yo ka fè. And not only that, their roots can go longer and longer under the dirt. Ou ka wè ke rasin yo, yo ka anfonse pi fon nan tè a. And the result is more plants, more flowers, more trees being born because they are deeply rooted. E ki rezilta? Nou wè nou gen plis plant, nou gen plis fwi, nou gen plis flè, paske rasin nan li pwofon nan tè a. We should be the same way with the goodness and the love and the mercy that we receive from Christ Jesus. Nou ta sipoze menm jan avèk lagras, avèk amou, avèk konpasyon ke nou jwenn nan Bondye. Because there is an abundance of it. We overflow with His goodness and His grace and His love and His mercies. He gives us so much that we cannot hold it all to ourselves. We need to spread it to everyone. Bon bagay ke Bondye mete nan nou menm, lagras, bonte a, li tèlman anpil, li depase nou. Nou ta sipoze genyen an kantite pou nou pataje avèk lòt yo. If you get all these things, you need to spread it, and doing so will make more believers. Si ke nou gen tout bon bagay sa yo nan nou menm, nou ta sipoze pataje yo. Avèk sa, n ap jwenn moun, n ap ramne moun a Kris. Because this is our mission, to go and make disciples of all nations. This is what we're here to do, to spread God's love and God's mercy and His grace to everyone. Amen. Se la grande commission pou nou ale nan tout mond lan pou nou fè dè disip. Ale nan tout mond lan pou nou pale de Bondye, pou nou fè dè disip pou Kris. But for this to happen, you must be deeply rooted in Christ Jesus. Men pou fè jan de bagay sa yo, il faut que ou byen anrasine an Kris. So we see that the Apostle Paul, he doesn't only use nature in his example. Nou wè ke apot Pòl, se pa lanati sèlman li itilize nan egzanp li. He also uses inanimate objects like buildings in his example. Li itilize des objets inanimés tels que building pou li fè nou konprann sa l vle di nou. Because being deeply rooted is the same thing as having a strong foundation. Paske lè ke ou byen anrasine, se la menm choz avèk yon fondasyon ki byen plante. We can take something simple like a pyramid, for example. Nou ka pran bagay ki pi senp, tankou yon piramid. I'm sure everybody's familiar with what a pyramid looks like, and the pyramid has a very strong and big base. Non, m kwè prèske nou tout ki la, nou konn kisa yon piramid ye, e nou tout konnen ke yon piramid li gen yon baz ki trè laj. And a lot of people say that the pyramid is one of the most advanced structures known to man today. E anpil moun, syantis yo di ke piramid se yonn nan estrikti ki pi bon, ki pi byen fèt nan tout limanite. Because they were made so many years ago and they're still standing today. Paske yo te fè yo dè e dè e dè e dè zane. E jiska prezan, manman ansanm papa w still ap gade yo, yo still kanpe. So will you still stand for generations and generations even after all the storm that you're enduring today? Èske w ap rete kanpe malgre lè difikilte, malgre lè tanpèt? Èske w ap rete kanpe apre dè e dè e dè jenerasyon? For this to happen, God must be your foundation. Men pou bagay sa yo rive, il faut que Kris se fondasyon. Matthew chapter 7, verses 24 and 25, it tells us, "Anyone who listens to my teaching and follows me is wise, like a person who builds a house on a solid rock. The rain comes in torrents, and the floodwaters rise, and the winds beat against the house. If it will not collapse because it is built on bedrock." Matthieu chapitre 7, versets 24 à 25. C'est pourquoi quiconque entend ces paroles, je te dis, et les met en pratique, sera semblable à un homme prudent qui a bâti sa maison sur le roc. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et se sont jetés contre cette maison. Elle n'est point tombée parce qu'elle était fondée sur le roc. A lot of us might be overwhelmed today. Anpil nan nou menm nou ka santi ke nou sichaje. We might be struggling with something personal that we don't tell anybody else. Nou ka gon bagay ke n ap, k ap trakase nou odedan de nou menm, ke nou pa ka di pèsonn. We might be at the point to where one more thing happens, we're just gonna give up. Nou rive nan yon pwen, nenpòt ti bagay ki rive nou, n ap abandone sa. But we need to understand today that if your life is built on the solid foundation of Christ Jesus, you will not fall. Men ou sipoze konnen ke si ke rasin ou, fondasyon ou li fonde nan Jezi Kris, ou p ap tonbe. You will not be destroyed. Ou p ap detwi. Your walls will not come down if your foundation is built upon the back of Jesus Christ. Mi w yo p ap sot tonbe si ke fondasyon ou se sou Jezi ke l fonde. You will not be destroyed. Instead, you will be victorious in Jesus' name. Ou p ap tonbe, w ap gen laviktwa nan non Jezi. Verse 8 gives us the reason to build our foundation on Christ Jesus and on his teachings. Le verset 8, li ba nou rezon poukisa ke pou nou mete kite fondasyon nou sou Bondye. In Colossians 2 verse 8, it says, "Don't let anyone capture you with empty philosophies and high-sounding nonsense that come from human thinking and from spiritual powers of this world rather than from Christ." Prenez garde que personne ne fasse de vous sa proie par la philosophie et par de vaines tromperies, s'appuyant sur la tradition des hommes, sur les rudiments du monde et non sur Christ. Last Sunday, the pastor explained that everything that we have is not from us, but it's from God who gave it to us. E dimanch dènye, pastè nou eksplike nou ke tout sa nou posede, li pa soti nan nou menm, se nan Bondye ke li soti. Our knowledge, our understanding, everything that we have, we didn't give it to ourselves. God gave it to us. Konesans nou, konpreyansyon nou, e pa nou menm ki bay tèt nou, se Bondye ki ba nou. And all these things, they do not compare to what God has. E tout sa ke nou ta panse ke w genyen, li pa ka konpare a sa Bondye genyen. Because God being a spiritual being, he operates spiritually. E Bondye, antanke yon èt espirityèl, li opere espirityèlman. And because of this, if we decide to follow God, us too, our thinking and everything we do must be of the spiritual. E nou menm tou, si nou pran pou nou swiv Jezi, si n ap swiv Bondye, nou sipoze panse e aji espirityèlman. We shouldn't concentrate on just things that we see here on earth. Nou pa ta sipoze ap konsantre tèt twòp a bagay ke nou wè sou latè. Because even though we need these things to survive, even though these things are useful, these physical things on earth are useful for us, we cannot only concentrate on these things alone. Menm si ke nou bezwen yon seri de bagay pou nou siviv sou tè a, nou bezwen manje, nou bezwen yon pakèt bagay ki materyèl, men nou pa ta sipoze konsantre twòp sou yo, men plito pou nou konsantre sou bagay ki espirityèl. Colossians 3 verse 2, it says, "Think about the things of heaven, not things of earth." Kolosyen chapit 3 vèsè 2 di, pa konsantre nou twòp sou bagay terès yo, konsantre nou sou bagay selès yo. And we know why we need to do this in 1 Corinthians chapter 2, verses 13 and 14. E nou wè sa nan 1 Korentyen chapit 2 vèsè 13 a 14. It says, "When we tell you these things, we do not use words that come from human wisdom, Instead, we speak words given to us by the Spirit, using the Spirit's words to explain spiritual truths. But people, this is the main verse I want to look at. But people who aren't spiritual can't receive the truths of God's Spirit. It sounds foolish to them, and they cannot understand it. For only those who are spiritual can understand what the Spirit means. 1 Corinthiens chapitre 2, versets 13 à 14, il dit, Et nous en parlons non avec des discours qu'enseigne la sagesse humaine, mais avec ceux qu'enseigne l'Esprit, employant un langage spirituel pour les choses spirituelles. Mais l'homme animal ne reçoit pas les choses de l'Esprit de Dieu, car elles sont une folie pour lui. Et il ne peut les connaître, parce que c'est spirituellement qu'on en juge. We need to be deeply rooted and have a solid foundation in Christ in order to understand what he is telling us. Nou bezwen pou nou byen anrasine, nou bezwen pou nou gen yon bon fondasyon. E se konsa ke n ap konprann sa pawòl Bondye di nou. If God is operating spiritually, so should we. Si Bondye li opere espirityèlman, an espri, nou menm tou, nou sipoze opere an espri. If we want to hear his revelations and hear what he's telling us, we need to dwell in his spirit at all times. Si ke nou bezwen tande lavwa de Dye, nou sipoze rete nan sanktifikasyon tout tan. Because a lot of people, they say, "Oh, I can't hear the voice of God. Oh, I don't know what God wants me to do. Oh, I don't know my purpose. I want this, I want that from God, but God doesn't hear me." You have to think spiritually and not physically. Anpil nan nou menm, nou toujou ap di ke nou pa konn sa Bondye bezwen de nou menm, nou pa konn poukisa nou la, nou pa konn kisa Bondye vle nou fè. Men li lè pou nou kòmanse panse an espri pou Bondye ka sèvi ansanm avèk nou an espri. And we see one of the reasons so many people leave church and leave the faith is because they're listening to people who do not operate spiritually, but they're only operating with their own human wisdom. Nou wè ke anpil moun ki kite legliz, e rezon ki fè sa, se paske y ap tande moun ki pa opere avèk espri, men ki opere avèk lachè. If you're doing this, this could sideline your faith and destroy you from growing. Si w wè bagay sa, se ou gen pou konsolide fwa w, se pou ka grandi. We see that so many people, they have a doctorate, they have a master's, they wrote this book, they wrote that book, they interviewed with Oprah, they had all these accolades and all these great things that they did because of their own knowledge, but we don't understand that this means nothing to God. Gen anpil moun ki genyen dè e dè degre, dè metriz, dè bachelier, epi yo, ou wè diplòm yo se monte l ap monte. Men, le problème qui se pose, yo sipoze konnen ke se pa de yo menm li sòti, men se de Bondye. If you do not follow what is spiritual, but rather what is man-made, you cannot grow. Si ke w ap swiv bagay lòm fè, ou p ap swiv bagay ki espirityèl, ou pa ka grandi. You need to absorb the truth that comes only from Christ Jesus. Ou sipoze absòbe laverite ki sòti de Jezi Kris sèlman. Because if you don't, any small thing can make you just leave the faith, can make you just walk out of church, can make you just forget about Jesus. Paske si se konsa w ap aji, se nenpòt ti bagay ap fè w ki pèdi lafwa, nenpòt ti bagay ap fè w kite legliz. Oh, sister so-and-so, she talked about me. I'm not coming to church to see her next Sunday. Ah, e sè entèl k ap pale de mwen menm, m p ap vin legliz lan paske m pa bezwen wè l. Oh, the pastor didn't call me to sing. Oh, I'm not going to come to church tomorrow. Oh, pastè a pa t rele m pou m te vin chante, akoz de sa, m p ap vin legliz. Oh, this person at the supermarket, they looked at me wrong. I hate people now. I don't want to be around people anymore. Lè ke m al nan mache an, nan makèt lan, e moun yo ap gade m yon fason ki dwòl, m pa bezwen moun gade m dwòl, m p ap vin ankò. So we see that if your foundation is only built on human understanding and human knowledge, any little thing can make you just forget about it and just quit. So kite ke si konpreyansyon w li fonde sou jan lòm panse, nenpòt ti bagay ap fè w kite sa. Your walls will not last if it's built upon human understanding and human knowledge. E mi ke w genyen an, ke w plase kòm fondasyon w, si ke w ap koute lòm, li p ap ret kanpe, l ap tonbe. You will crumble and be destroyed if you are not attached by the Holy Spirit. W ap tonbe, w ap degrengole si ke w pa atache avèk Lespri de Dye. So today again, we're asking, where are you planted? Ankò, n ap poze w kesyon an, ki kote w plante? Where is your foundation? Ki kote fondasyon w ye? We reflect on these questions with verse 9. N ap reflete nan kesyon sa nan vèsè 9 lan. In verse 9 in Colossians 2, it reads, "For in Christ lives the fullness of God in a human body." And in verse 10, "So you are also complete through your union with Christ, who is head over every ruler and authority." Nan vèsè 9 lan, nan liv Kolosyen, m ap kontinye 9 et 10, "Car en lui habite corporellement toute la plénitude de la divinité. Vous avez tout pleinement en lui, qui est le chef de toute domination et de toute autorité." We are all broken, messed up, flawed sinners. That's a fact. Nou tout, nou se yon pakèt moun ki brize, nou se yon pakèt moun ki pèdi, nou se yon pakèt moun ki kraze. Bon, nou tout se yon pakèt pechè. It doesn't matter how handsome or pretty you are, it doesn't matter how well you speak, it doesn't matter even how friendly you are. We all fall short of God's ultimate standards. Amen. Li pa enpòtan ki bèl gason w ye, ki bèl fi ke w ye, ki jan w konn pale, nou tout nèt e nou se pechè. But Privés de la gloire de Dieu. But even with all these circumstances, Menm si avèk tout sikonstans sa yo, even with the fact that we are nothing in the eyes of God, menm si nou pa anyen devan Dye, there is hope. Gen espwa. There is hope for you today who are suffering. Gen espwa pou ou menm k ap soufri. There is hope for you today who don't know what you're going to do tomorrow. Gen espwa pou ou menm ki pa konn kisa w pral fè demen. There is hope for those that are discouraged or are ashamed or who have low self-esteem, that just hate being in the body that they're in today. Gen espwa pou ou menm ki dekouraje, ou menm ki blese, ou menm ki santi estime de soi ou li desann, paske ou pa renmen nan kò ke w ye a. Gen espwa. Your foundation is built on Jesus, you will be complete. Si fondasyon w li se nan Jezi Kris li ye, w ap konplè. You will experience God in the full and not have the separation and distance of sin coming between you and God. W ap genyen Jezi Kris, ou p ap genyen le péché ki antre ant ou menm avèk le Christ. If you bind yourself with Christ Jesus, you will be complete. Si w kole w avèk Jezi Kris, w ap konplè. You will meet God in heaven and not be turned away. W ap rankontre avèk Jezi Kris dans les airs, li p ap voye w tounen. He'll welcome you and embrace you with a smile and say, "Welcome home, welcome to paradise." Li gen pou l resevwa w, li gen pou l akeyi w avèk yon sourire aux lèvres, epi l ap di w, "Bienvenue au paradis." This is the promise and expectation that we have. Se pwomès ke sa ke nou genyen maten an. This is the promise only if you choose to be deeply rooted in Christ Jesus. Se pwomès sèlman si w aksepte pou byen anrasine w an Jezi Kri. And not only being deeply rooted, but having Him as your foundation. Pa sèlman anrasine, men se pou genyen l kòm fondasyon w. And not wavering on your path. Ou pou pa dandine nan wout ou. Even when things are hard. Menm lè bagay yo di. Don't lose faith. Pa pèdi lafwa. Don't abandon Jesus. Pa abandone Jezi. Because He's literally walking with you by your side. Paske l ap mache ansanm avè w, li bò kote w. He sees when you're tired. Li konnen lè w fatige. He knows when you want to give up. Li konnen lè w bezwen, lè w anvi dekouraje. He knows when somebody's getting on your last nerves and you want to do something that you shouldn't do as a Christian. Li wè, li santi w, li konnen ke lè yon moun gen li chita l ap tape sou nè ou, li vle fè w anvi kite sa antanke kretyen. But don't give up. Pa abandone. Because He is literally with you with everything. Paske li ansanm avè w nan tout bagay. And be careful. Atansyon, hein. To have no distractions from those that only operate with human wisdom and human understanding. Atansyon avèk yon seri de moun ki opere sèlman avèk lachè. Avoid all the false teachers that are out there in the world. E retire w bò kote yon seri de fo pwofesè, fo pwofèt ki bò kote w nan mond lan. Cling to the truth that we found only in the Bible. Kole kò w ansanm avèk laverite ke nou jwenn nan Labib. And focus all of your thoughts, focus your sight and your eyes only on heaven. Kite zye w fikse sèlman e sèlman vers le ciel. So to everyone discouraged here this morning, A tout moun ki fatige maten an. Those that have a pain in their heart this morning, Sa ki gen yon doulè nan kè yo maten an. We all have something, and we must know today that it will pass. Nou sipoze konnen ke kèlkeswa sa n ap andire, li gen pou l pase. The road is not easy, but you need to plant yourself. Wout la li pa fasil, men ou menm, ou gen pou plante tèt ou. Build your foundation on the only source that can withstand all the storms and all the troubles that you will encounter. Mete fondasyon, poze fondasyon sou yon fondasyon, kèlkeswa les difficultés de la vie, kèlkeswa tanpèt, kèlkeswa sa w ka rankontre, ou konnen ke w ap rete kanpe fèm. I'm encouraging everyone here to identify where exactly am I rooted this morning. Mwen ankouraje tout moun ki la maten an pou idantifye ki kote ou plante. Because you could be following and believing false doctrines that have no use for your soul. Paske ou ka ap swiv yon seri de doktrin ki pa gen anyen pou l fè ansanm avèk nanm ou. And your foundation, it may be incomplete. It may not even be finished yet. E fondasyon, li ka se yon travay ki enkonplè, ki poko menm fini. You might be a person who has not yet received water to grow. Ou ka se yon moun ki poko gen ase de dlo ki pou ede w a grandi. So today, take the opportunity today to rebuild your foundation and replant yourself in Christ Jesus. E jodi a, pran opòtinite pou plante tèt ou, pou konstwi fondasyon ou, yon fason ke pou ka grandi nan Jezikri. If your roots are in him, he will water you. Si ke rasin ou se nan Jezi Kris li ye, l ap awoze w. He will make you grow. L ap fè w grandi. If your foundation is on him, Si fondasyon ou se nan li, he will help you build higher and higher and higher and higher. E si fondasyon se nan Jezi Kris li ye, l ap fè w grandi e grandi e grandi. So continue to hold on in this storm that you're going through this morning. Mwen ankouraje w, kenbe fèm nan tribilasyon w ap pase maten an. Have your foundation built on the one person who can surpass everything on this earth. Kite fondasyon rete nan yon moun, yon sèl moun ki ka overcome tout sa ke w ka rankontre nan vi ou maten an. I want you to stay planted this morning. Mwen ta renmen pou rete plante maten an. Because I want to be planted too. Paske mwen menm tou, mwen ta renmen rete plante. Just because somebody's behind the pulpit, that does not mean that they're not going through something themselves. Just because, menm si w wè yon moun li kanpe dèyè chè la, l ap preche, sa pa di pou otan ke li menm li deja plante. It could be the pastor, it could be the sisters here, it could be Sister Magali. Anybody could be going through something and they want to uproot themselves. E gen anpil nan nou menm, li ka se pastè nou, li ka se yon jèn sè, li ka se mwen menm, li ka se ou menm nan asanble a. Pafwa nou konn santi nou anvi derasine tèt nou. But today, I'm asking that you take the chance and stay planted and have your foundation only on Jesus. Mwen ankouraje w, pran yon chans. Kite pyebwa ou, rasin ou, rete anrasine e plante nan Kris. Have your foundation on Jesus, and he will continue to make you grow. Kite fondasyon nan Jezi Kris, e l ap ede w pou grandi. May the Lord bless you.